Mesye, misye pou m ta jwenn la, kyèt! M oblije soti wi. Fò m jwenn misye, paske fò m jwenn misye. M oblije soti. Tu étais ma protection, pour moi une désolation, à cause ta disparition, je me sens très isolé, maman. Kèt mesye. Oh, ala domine m menm. Shit, gade bèl timoun k ap vin anlè a mesye. Ke bagay ap domine m se vre, fò m rele yo. Chaw. Hey, medam, silvouplè nou ka apwoche m di nou de pawòl sèlman silvouplè. Bonswa medam, kòman nou ye? Nou byen. Anfòm? Wi. Kòm depi lontan m ap swiv nou nan zòn nan. Se vre? Wi, men m pa t gen anvi pou m te ka di nou paske m vrèman renmen nou tou lè de a paske. Ou wè de moun ou di w renmen nou tou lè de. Non, sa pa fè. Se paske m wè nou de bèl timoun, m pa wè kiyès pou m chwazi nan nou de a. An, m konprann. E pa fòt ou non, ou pa konn fanm. Ou wè de moun ap pase, ou pa konn kiyès pou rele. Ann ale pitit, pa okipe mawozo a. Mesye oo. Ti agrès ki mete m nan bagay sa ye menn. Pa dat non l ap tcheke yon fanm pou mwen menn. Se pa janm di m anyen menn. Fè medam yo fè m wont menn. Ap joure m mawozo menn. Shit mesye, lè sa m fè non menn. Tout kote m pase menn, medam yo pa vle wè m menn. Di m mawozo. M gen m bon sou youn kanmenm, pa okipe yo. Ale. Waw, pandan se tan m ap mande pou yon grenn ledi la, kilè yon grenn ledi ta antre la? Men fò di mwen gen youn nan pòt nan baryè a la k ap vini. Kite m poze m la toujou. Aprè sa m rive sou ledi a, mwen si l te ka vin akonpanye m la, li mwen li pa a moun li menm pou kò l. Se fò ti poze m toujou. M ap tann pou m wè kisa ledi a ap fè aprè sa m ta rive sou li. Pa gen pwoblèm. Mesye o. Ou wè kijan peyi a fini? Ou wè ti pitit sa ki jwenn mwen, ki kanpe m sou wout mwen an? Laj pou m jwenn pou m ta ba li? 12 an, 13 an. Peyi a fini nèt wi. Pou ti pitit la jwenn mwen, li pa wè kiyès pou l kanpe pou l jwenn pou l koze avè l, mwen menm. Epi sa k pi mal la, l ap vire m pou l jwenn, o, ba l pou l jwenn pou m ba l gade dach mwen. Bagay m te ka gade ti gason an, m ba l yon sèl zoklo, m fè cheve pa leve nan mitan tèt li pou mèt. Men lè m gade m wè s on timoun li ye, se sa k fè m pa fè l sa. On sèl bagay, m ap pare pou nou yon dezyèm fwa ankò. Lè sa, pou m foure dwèt mwen nan je l pou mèt. Gade yon chalè mesye. Hey, talè. Kilè ti patnè k t ap gade a? Jan m bezwen misye. Fò m rive sou li. Kanmenm, m ap rive sou li. étais ma protection, pour moi une désolation. À cause ta disparition, je me sens très isolé, maman. Mwen santi m ta swiside, lè m sonje jan nou te ye, pou jan nou t ap byen pase, lanmò. Bagay la domine m wi. An verite sa vrèman domine m. Sa k ta di sa hein? Madanm mwen kite kay la. Kounya la, e kounya Ti Agrès ap banm rezon wi. Paske m te konn ap pale Ti Agrès li toujou ap fè defans li. On nèg se ti frè w li ye, ou pale l, ou pale l. Kounya la Ti Agrès pral wè m gen rezon m pou m voye misye andeyò. La l pa ka fè defans misye non. Sa k fè fò m tcheke Ti Agrès. Kounya m te konn ap dòmi avèk madanm mwen. En bon ti souf m t ap pran misye men misye bezwen pran plas madanm mwen. E sa k fè wè mwen depi m jwenn misye zòl m ap kraze mwen menm. Kyèt menn, bagay la domine m. Èske se nan dòmi m ye oubyen nan reyalite? Paske m pa ta kwè yon bagay konsa. Chilo. Antouka m pa ka ret la non kite m tcheke ti Agrès. Pase fò m tcheke ti Agrès pou m esplike ti Agrès sa. Kòman w ye? Byen, e ou? Anfòm wi. M ka fè yon ti chita silvouplè? Soyez bon. So, vrèman, ou la m vrèman etranj paske m pa stil viv kiyès moun ou ye. Ok, m konprann w ap etranj. E, an pasan, ou renmen bò isit la? Oh, lakay mwen? E lakay mwen, depi m la ye nan chanpyon. Oyè, oyè, m vibe. Fè plis tan m. Ok. Ou pa raple w de mwen menm? Non. M pa sonje m kwaze yon moun tankou sou wout mwen. Ou pa sonje yon lè ou te vin la, epi ou te wè de moun ap sòti, m te kwaze avè w nan baryè a? De moun? De fi. De fi? Wi. Epi m te wè w gad youn bizaman. Lòt la se te zanmi m nan, m wè w gade l bizaman. Ou te wè m gade l bizaman? Vrèman? Wi. Men sa k pase? Ou vin tire revanj oubyen sa k pase? Non, se pa tire revanj. Bon, m pa konn kisa w te genyen avè l. M pa konn si w rekonèt li tou. But mwen, mwen m pa rekonèt ou. E se rezon sa ki fè m la jodi an pou m rekonèt ou plis. Eskize m si m deranje w, pa bliye sa w t ap di. Just, m ka fè kòmand yon ti ji pou ou, silvouplè? Pa pwoblèm non, menm ke m pa konn bèl bouch li, but se yon moun m apresye k ap sèvi. Kounye a w ap pale di m wi, ou te gen yon zanmi w m te jis gade li mal epi ou di m ou apresye m. Ou gen yon plan pou mwen oubyen kèlkonk? Di m non. Non, m pa gen plan pou ou. Ou pa gen plan pou mwen? Non. Ok. M ap jere. Cheri, depi m ap parèt la, m wè w. Oh, sa k pase la, bebe? M wè w ap pale. Sa w gen la? Non cheri, m fache. M sot fè yon rankont nan wout la la, m oblije m fache. Ak kiyès ou fè rankont la? Ou konnen pandan m sòti a m ap rantre, m rankontre avèk yon ti pitit, yon ti gason. Apèn ki te ka gen 12 ou 13 an. Sa l gen? Li pa wè kisa pou l di m, kiyès pou l di l renmen se mwen menm. Bagay m te ka ba l yon sèl zoklo pou mèt li wi. Peyi a fini wi. Men antoulèka, Peyi a fini. M konseye l pou paran l pou l jwenn fokis sou lekòl li. Pase si l pa fokis sou lekòl li, li p ap bon. Timoun 12, 13 an. 12 ou 13 an. Kanpe w ap koze avè w. Epi sa k pi mal la, men li vire m konsa, oh ban m gade gason. Li pa gentan tape moun o? Non, li pa tape. M ta, gade m t ap rache dan l. Dan l, ou te dwe rache dan l. Si li te manke fè sa, ou te dwe rache dan l. M tèlman sezi bagay sa. Wè sa k fè w wè. Petèt li ta, petèt la kontre avè w ankò. Pandan m avè w la kontre avè w. Mwen menm ke m pa avè w, li rankontre ansanm avè m, m ap rache de dan nan bouch mwen. Non, ou pa ka kouri al aji sou li konsa. Timoun sa. W ap tann li vin pale avè w ankò. Non, m ap tann men li p ap pa pale avè m lè l wè m. E sa fè m ap tann li, m ap rache dan l pou mwen. Ok cheri. Apre sa kòman w ye? Bon, m anfòm wi. Anfòm. E ou menm w anfòm? Gras a Dye. M la. Enben ok. M anndan cheri. Dakò. M ap tou rantre wi tou wi. Enben ok. Fò w konnen nou gen kèk jou m pa wè. Kite chèz la la. Lè m tounen n a pa chita. Ou pa gen plan pou mwen, ou seryez? M serye. Ki plan w panse m ka gen? Ou gade ou wè mwen gade yon zanmi. M di w sa deja, m pa bwè byè. Ou pa bwè byè, men sou chita anfas mwen, ou te ka di m kisa w bwè, men le moman m di w sa w bwè, ou te ka di m kisa w bwè, ou te vle lòt pwodui m t ap pran l. Pa gen pwoblèm. An pasan, ou ka di m kòman w rele silvouplè? Men poukisa? M panse zanmi w lan te ka di kòman m rele, ou di m te gade zanmi w lan mal. Si w wè m gade zanmi w lan mal, kanmenm ou poze kesyon de mwen. But, m pa poze kesyon de ou. E tou, m pa konn si w te rekonèt zanmi m nan. Kounya, fason w ap pale a sanble w rekonèt li. Kiyès li ye? Li rele Elka. Kot ti agrès la toujou tann dat li metem kanpe la li pa janm vini. M deja pa ka wè ti nèg sa deja. M pa menm ka jwenn li menm. Tann dat ou metem kanpe la. Kòman ou ye? Anfòm. Bon, Majou. Ou anfòm? Gras a Dye. E ou menm? Ou konnen. M pa tèlman anfòm non. Sa k pase? An pasan, m kapab di ou vrèman bèl. Mèsi. Majou, ou konnen sa fè lontan m ap pale avè w. Ou konnen sa fè lontan m ap di w m renmen w. Ou pa janm vle aksepte m. Sa w vle m di w ankò? Di m wi, ou renmen m. Se sa m vle. M pa renmen w. Ti Agrès, m pa renmen w. Fò w admèt ke m pa renmen w. Kot sa w pa ka konprann nan la a? M pa renmen w. Majou, kisa m fè w? Hein? Bebe, kisa m fè w di m non? Ou konnen m renmen w. W ap konprann. Bebe, ban m di w yon bagay. M prè pou m sakrifye vi m pou ou. M prè pou m sakrifye vi m. Ou pa konprann lè yon moun di ke l gen santiman pou ou? Ou pa konprann sa? Silvouplè cheri, asepte m. Asepte m. Talè, e kreyòl ou pa konprann? Bebe, silvouplè, m ap met ajenou nan pye w. Tanpri, tanpri, asepte m. Asepte m. Anh? Oh oh! W ap met. E bon. Bondye m ye w ap met ajenou nan pye m? Kenbe, silvouplè, aksepte m non. M renmen w wi. M ap fout ou souflèt wi. Kite m trankil. Yo, Ti Agrès bwodè pa m. Apa w nan fimen menn? Sa k pase frè? Koze frè m. M pa konprann non menn, m pa t konnen w te konn fimen non papa. Non menn m ap pale avè w, reponn mwen menn. Chido, m gen pwoblèm frè m, m gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm? Pandan m vin rakonte w pwoblèm mwen an, ou gen pwoblèm nan? Frè mwen, jodi a la, se mwen bezwen konsèy, ok? Pa di sa monchè. Yo, m gen pwoblèm pa m menn, m gen pwoblèm pa m, kite m menn, yo. Wè mwen kote la menn. M pa rele moun, m ap panse, m ap panse pakèt bagay menn. Paske wè vi sa menn, se yon fucking vi l ye menn. Sa vle di de vèn nan ki nan bouda m konsa, nan moman m plis bezwen w lan menn. Se lè sa ou pa ka sipòte m nan men. Majojo, majojo. Jan m te konn ap pale w la menn pou Chilo menn. Ah menn, yo, frè m pa nan bagay Chilo jodi a menn. Yo, wè bagay Chilo a menn, wè. Eseye tande m monchè, eseye tande m. Yo, m gen pwoblèm pa m ye tou. Tande, m gen pwoblèm pa m menn. Imajine menn, si m gen pwoblèm pa m, m pa ka chache kòmsi chache yon solisyon pou moun epi pa m nan li menm, m pa ka jwenn solisyon menn. Èske e pa ou k patnè m? Tout pwoblèm mwen m gen, se pa ou m esplike? Ah, men ok, wè, wè. Mwen menm, m gen pa m nan, m pa konn pale menn. Mwen t ale menn, mwen t ale menn. M pa ka fè anyen pou ou. M vin kote w repouse m menn. Epi ok, pa gen pwoblèm non m ale. Ok frè m. Al kay sè m. Wi. Yon bèl timoun tankou w. JLK ou mache. Li gen yon pwoblèm? Sa vle di JLK se ou menm li itilize pou vin afwonte m? Afwonte w non. Bon, LK pa konnen si m vin kote w tou. E m pa t konn si m t ap jwenn ou la. So li te di m se lè w enjoy ou, m te met nan tèt mwen kanmenm yon lè m ap kwaze w la. Ok, an pèspektiv, poukisa menm ou rejwenn mwen la nan baz mwen? Depi lè ke m te kwaze w nan baryè an, m ap di w sa ankò, so m apresye w, ou rive sou mwen. M rive sou ou? Yeah. Bon, m te pase m ale ale men ou di m rive sou ou. Ou pa t wè m t ap gade w? Jis m wè w ap gade m, men m pa t konnen si se pa t yon plan ke m te genyen. Ou pa t wè m te gade w plis ke LK? M wè w t ap gade m plis ke LK. Men, m pa t janm konnen si se pa yon plan w te genyen, LK te mete w sou kou pou w te ka egzekite m. Jis, ou te gen dwa ap gade m pou jis ou pi byen idantifye m pou w te ka fè sa w vle fè a. Non, m pa t ap gade w pou m pi byen idantifye m. Mwen te poze LK kesyon de ou, m di poukisa ou gade m konsa, li di, pou anyen. Li pa t vle di m tou, bon di sa p ap deranje m pou di. Lè w te moun menn. E pa tout tan, e pa tout tan menn. E pa tout tan kòmsi kwa nan bay fouk fouk zanmi menn. Imajine menn, gen yon fanm ke w renmen, fanm nan pa renmen w. E ou menm tou, ou gen yon moun ki renmen w, ou pa renmen l. Kisa pou w fè? Imajine mwen menm ti Agres ap met ajenou nan pye fanm, fanm nan ap jete m. Oh lamou! Mwen m ta renmen konnen èske mwen menm m pa gon, m pa gon, kòmsi, kòm m ta di sa, m pa gon pwoteksyon? Hein? Tout sa m manyen pa bon pou mwen? Non. Fò m al nan peyi m achte dlo pou m konnen sa k ap pase m. Pou m konnen èske m pa gen okenn espri ki avè m. Enposib menn. Ou wè fanm sa? Je pete je m fò m gen fanm sa.